Sen Viktò, e kote yo rele Kemp lan. Se la ke chanpyona nasyonal e la jwe. Premye divizyon, dezyèm divizyon, twazyèm divizyon. E maten an la mwen avèk yon pèsonaj ki se Zé Maria, ki se yon ansyen jwè e foutbolè nan vil Kap Ayisyen, ki prèske tout moun Pòkap ki konn foutbòl konnen mesye sa. Maten an la misye pral esplike nou jwèt sa k ap jwe la chak dimanch maten, kòman li demare, kòman li fonksyone, kòman ke tout aktivite yo fèt. Bon, jwèt sa, se yon jwèt depi chak dimanch li toujou jwe. Kounye a nèg yo fin pran yon lòt fason ki tankou ou pran jwè ayisyen, jwè FICA, jwè Real, ou menm pran jwè an deplasman tou. Si w ap gade kounye a la w ap wè Peterson la, nèg Pòtoprens ki soti nan Vyolèt la. Se yon jwèt nèg yo pran tankou se nèg a tankou se chanpyona nasyonal, bon pi rèd ke chanpyona nasyonal. Se yon bèl jwèt, plizyè moun vin jwe ladan. Se yon jwèt tou. M ta renmen moun k ap gade, moun k ap tande nou la, si yo te ka vin gade jwèt sa chak dimanch nan Pak Sen Viktò, se yon bèl jwèt li ye, ou ta ede ti mesye yo, paske si jounen jodi a ti mesye yo vini la, pafwa se Archibald ki pitche ekip anwo a, pou ekip anba se Disip, pafwa se sèl Archibald. Ekip anwo a, se li ki doni an oubyen se ekip mawo a? Ekip anwo a se li ki doni an, ekip Archibald. Ekip Archibald la. Ekip mawo a se ekip a Disip la. Ok. Bon, jiska mentnan se yon match ekip mawo a 3. Ki vle di yo jwe pa donè. Yo jwe pa donè. A vle di ekip mawo a bat jodi a la, li donè. Ki vle di ekip doni an ap rete tou, ap rete doni. Y ap rete doni. E an tèm de dlo, kòmsi kiyès ki asire dlo pou jwè yo? Paske ki asire dlo pou jwè yo se Archibald, pa fè konn achte nenpòt se chache dlo pou nèg yo. Ok, Ann Eksplore Okap, fans e Ann Eksplore Okap yo toujou vle konnen kisa k ap pase Okap. Paske nòmalman gen anpil moun ki rete Okap, k ap viv Okap. Gen anpil moun tou ki Etazini, ki nan lòt peyi, Chili, Brezil, eksetera. Ki pa konnen kisa k gen Okap nòmalman. E jwèt sa la, li la chak dimanch. Ki vle di, Zé Maria, èske w pa ka di nou depi kilè jwèt sa a kòmanse? Bon, jwèt sa a ka gen nenpòt 5 a 6 an la. Oh, tout tan sa? Bon, mwen, 5 a 6 an, gen anpil moun ki pa konnen l. La, e pou sa, Ann Eksplore Okap pote sa pou nou, e lakay nou. E Zé Maria, e si pa egzanp yon jwè gen yon chòk, paske w konnen se foutbòl, ou di gen plis ke 5 an, sa ki vle di sa konn rive ke gen jwè k choke. Lè konsa, kijan e chòk sa yo, kiyès ki fè depans pou jwè sa yo ki choke a, di nou? Sonje ane pase la, te gen Almodò Bernardin, ansyen jwè ASC, avan prèt ASC a, se misye te tonbe la nan kad, li te fè nan kad, se Archibald ki te pran tout responsablite a. Tout responsablite a, lè te fè misye fè operasyon, doktè Chérubin te opere misye, epi lòt, tout lòt jwè yo, nèg Babalito te la, epi yo te fè yon match, men match la pa te gen anpil moun, men se Archibald ki pran tout responsablite fè operasyon pou misye. Pandan misye fin fè operasyon, desann lakay li, se Archibald k ap voye lajan ba misye, pou misye konprann manje, tout bagay nèt. Bon, e nou menm fans e Ann Explore Okap k ap gade m la, mwen menm avèk Zé Maria nan Pak Sen Viktò, ki se jodi a, ki se 20, jodi a 12, jodi a 12 e jiyè 2020. E n ap envite w e gade, nou pral fè w reviv kèk imaj pandan match la ap jwe. Apre sa, bon, n ap remèsye e Zé Maria ki te ba nou atou pou n te pale avè l apwopo de match sa k ap jwe, ki jwe chak dimanch e nan Pak Sen Viktò. Mèsi. Ann Explore Okap, e jan m te di nou an, ap eseye pote kèk imaj pou nou pandan match la ap jwe. E n ap mande tout fans yo pou yo ka toujou rete veyatif a sa ke n ap pote ba yo nan match foutbòl nan e Ann Explore Okap. Epi tou, n ap mande nou pou n ka toujou swiv sa ke n ap fè. Ann Explore Okap, se konsa li ye. Jodi a se 12 jiyè. Nou rejwenn nou nan Pak Sen Viktò. La, gòlkipè a la, n ap gade se Ti Papa ki se gadyen ekip AS Kapwaz la. N ap gade diferan atis, jwè Real, jwè FICA, e jwè yon pakèt ekip ki genyen nan peyi a. N ap gade jwè k ap jwe Sendomeng la, n ap gade Bikou ki la ki se jwè Real. N ap gade Jackento tou ki la tou. Leonson, yon pakèt gwo jwè ki la k ap jwe match sa la. E di sa se yon match ki jwe chak dimanch. Ki jwe pa donè. E di, aktyèlman la, yo di nou konsa ke ekip Mawon a 3 devan, ki vle di i 3-0. Si li bat jodi a, l ap donè, ki vle di l ap gen 4 viktwa. Ki vle di, pandan ke l ap gen 4 viktwa la, ki vle di l ap donè. La n ap gade moun k ap gade match la, ki vin nan match la, k ap gade fanatik yo. An espere yo k ap, ou te pa t konnen sa k ap pase la, ou te ka pa janm wè sa, men jodi a la, an espere yo k ap nan Pak Sen Viktò jodi a ki se 12 jiyè 2020. La n ap gade coach, n ap gade coach Archibald ki an live la. Coach Archibald ki pa vle pèdi jodi a. Paske si Archibald pèdi jodi a, y ap donè sou li. N ap gade Faniel ki nan stad la la. On pakèt ansyen jwè, on pakèt gwo jwè. Nou wè sa ak anpil plezi, anpil animasyon jodi a la. An Expo Okap ap pote pou nou lakay nou la. Match foutbòl sa a ki gen plis ke 5 an depi l ap jwe nan Pak Sen Viktò. Plis, plis, plis ke 5 an. Sa se coach lòt ekip la, ki se ekip Mawa ki 3 devan. Se Disip, se coach lòt ekip la. Nou wè, nou gen anfas la se Archibald ansanm avèk Disip. Pakèt gwo jwè, pakèt bèl jwè. Sanble gen yon chòk la. Gen yon frap la. Gen yon frap. Yvener ASC. Sanble ke li frape. Se Yvener ki atè a la, ki sanble frape. Nou konnen foutbòl la gen ti pale anpil, sa ka rive, jwè ap pale. N ap gade Raymond la ki se ansyen gadyen FICA, ki chanpyon ak FICA. N ap gade lòt jwè yo la. N ap gade la Félix ki se jwè Real du Cap. Gade cho. Ansyen jwè FICA, ansyen jwè ASC. Ann Explore Okap, n ap mande ou ka toujou pataje, toujou renmen paj la. La gen yon ti priz de bouch. Gen sanble Yvener leve kounya, li sanse anfòm. Sa se Guy Raymond. Gen yon ti pale anpil sou teren an la, paske ou konnen se foutbòl. Gen sa k ap fè sansib, nou konnen malgre gen abit, se konsa li ye, paske se pou donè li ye. Nèg yo ap jwe ak santiman. Nèg yo p ap jwe, nèg yo pa sanwont, yo di yo oblije fè diskisyon. Nou oblije fè ti ekate yo pou nou pran fanatik yo annatandan. N ap gade jwè yo k ap fè ti pale antre yo. Men ki pa gen anyen de grav, se foutbòl, se fair play. N ap gade coach la k ap pale ak yon jwè. Se Thibaut. Lele, lele, wap chibo nou pa ka kraze, nenpòt ti bagay nou moute. Mèsi dèske yo t ap swiv nou sou paj la. An Explore Okap te pote pou ou lakay ou jodi a nan Pak Sen Viktò, match foutbòl ki jwe chak dimanch. E n ap mande pou tout moun ka toujou like e pataje, kòmante paj la, tout erè ke nou fè, tout fay ke ou wè nou genyen, pou ka fè kòmantè, di nou sa, nou menm n ap aranje nou au fur et à mesure. E n ap remèsye tou sponsò nou ki se Caribbean, Caribbean Consult, ki Tallahassee, Ozetazini, ki te ba nou sponsò jodi a la, ki pèmèt nou ap fè show a. E n ap remèsye tout moun, tout sponsò ki gen pou vini. Mèsi.